Wi, mwen menm, mwen abiye nenpòt jan m vle avèk konplè sa. Ki kote m jwenn li? Ah, nan pèp la kago m jwenn li. Wi, se sèl koulè sa k gen ladan l? Non. Non, gen plizyè koulè ladan l. Gen ble, gen gri, gen mov, gen jòn, gen nenpòt koulè ou ta gen bezwen, w ap jwenn li nan konplè sa. Men kilès ki genyen yo menm? Kote yo vann yo nan Ayiti? Nan pèp la kago ki chita kò l nan komin Kabarè, espesyalman nan Bèsi. Pèp la kago, se pèp tout moun. Nenpòt sa ou gen bezwen la, nenpòt aseswa ou gen bezwen pou lekòl la, w ap jwenn li lakay pèp la kago. Tout twal inifòm ou konnen nèt. E lekòl ki egziste nan Bèsi yo, pèp la kago genyen tout nèt. Ou mèt ale kay pèp la kago, w ap jwenn li. E si ou pa ta gen moun pou koud yo, w ap jwenn gen moun ki disponib tou prè a pou koud yo, ou p ap mache lwen. W ap jwenn moun k ap pran kòmand la nan men w, k ap koud yo pou ou san tèt kase. Pèp la kago pare pou tout moun. Pèp la gen si w ta rive tou, cheve w t ap moute wo, w ap jwenn moun ki fè cheve w tou. Se pèp la kago k ap ba nou sèvis. E si w ta santi w swaf, w ap jwenn dlo, w ap jwenn tout bwason yo nèt pou bwè lakay pèp la kago. E si lè w fin bwè dlo a, ou santi ke ou bezwen yon moun, ou frèt, ou santi ou bezwen yon moun ki pou chofe w, pèp la kago pote pou ou tou, kostim pou mesye marye, gen rad li lwe tou, gen rad ketez, gen rad fidonè, li lwe kouwòn, sa nou rele dyadèm nan, li genyen bag, li genyen tout bagay nèt. Li genyen vwal, jipon pou nou met anba rad yo, jèb flè, pèp la kago. Li chita kò l sèlman nan Bèsi, l ap tann tout moun. Tout moun. Si nou ta renmen konnen kisa pèp la kago gen ladan l, rive nan Bèsi, mande kote pèp la kago ye, e tout moun ap di nou se la li ye. E w ap annik rantre, w ap jwenn tout sa w gen bezwen nan pèp la kago. E pa bliye tou, nou genyen pou si dra ou ta renmen chanje l, rido w ta renmen chanje tou, w ap jwenn tout bagay sa yo nan pèp la kago. Ou ta rive nan wout la sandal ou kase, pèp la kago gen sandal pou abiye w, li gen sandal pou benyen. E si w ta santi ke ou ta renmen fon ti rive nan plaj la tou, pèp la kago gen kostim de ben pou ou. W ap jwenn tout bagay yo nan pèp la kago. Pa ret ap panse, rive nan pèp la kago. L ap tann tout moun.